mesye. Bonjou mesye. Kote w konnen m? Senpleman ou wè kote m kanpe ou vin la ou vin sou zen avè m. M ba w distans ou, tout kote m fè w ap mache dèyè m. Jodi a la sa w pran se pou w. Kiyès ki di w se zen m vin fè avè w? M pa bezwen konnen sa w vin fè a non. Ou pa wè se ou k zenyèz lan la? W ap fè yon pakèt bri, fè estera etanke gason. M pa vin sou zen avè w. Ou pa vin sou zen avè m, zanmi w m ye? M pa janm konnen m te gen yon amitye ansanm avè w non. Sa w bezwen la? M kanpe kanpe m w ap vin di m bonjou mesye. Antouleka, si w pa vle m kite la pou ou, deplase. Swa m kite la pou ou oubyen w kite la mwen. M p ap deplase, ou p ap deplase. Paske sa m vin di w lan fòk mwen di w li. Gade yon tenten. Ebyen yo voye w voye w. Demwazèl ou konn sa k pase, deplase devan m nan tande. Ebyen oke, m ap deplase. M pa t janm panse w te enbesil nan eta sa a non. S on tès wi Sterline t ap pase w. On tès Sterline t ap pase m. Wi, li pa t janm ansent vre. M swete w kite gwo soulye pou rekonsilye ansanm avè l. Gade eta l. Kyèt! Sa k ap pase konsa? Kyèt! Sterline pa ansent vre? Oh oh! Sa k ap pase konsa? Oh! Yeye t ap pale m de bagay sa vre, mesye. Antouka! Non, m p ap pran nan plan sa. Y ap vin di m youn apre lòt Sterline pa ansent, pou m ka pran ladann, pou m ka kwè ladann. En en, m p ap kwè nan sa. S on plan. An verite, s on plan. M p ap pran nan plan sa. M p ap pran nan plan sa. Non. Fòk m reflechi byen. Paske jan bagay la ye la, m anvi pyeje. M p ap pran nan plan sa. Envite, jodi a w fè m mache. Ebyen w konnen cheri, se pa fòt mwen. Kanmenm fò n ta fè yon ti mache. Aprè sa baby, m ta renmen w eksplike m rès bagay lan konsènan mennaj ou a w te di l ke w ansent lan. Ah w konnen, misye toujou ap di m li renmen m, li vle fè vi l avè m, li prè a tou. M te vle wè sa l ap di yo si se verite, m jis eseye al pase l yon ti tès pou m wè kòman l t ap reyaji. Oh! Misye nève, l fache, li vire kite m. Depi lè sa tou l pa vle tande pale de mwen. Bon, baby konsa. Konsa. Ah, ebyen, misye pwouve w ke l pa t renmen w vre. Ah! Ebyen, toutfwa, li meyè pou mwen, paske gade jodi a, m byen gen w nan vi. Si e pa sa misye te fè, m pa t ap gen w. An palan de sa, e ou menm, demwazèl la? Ah, demwazèl sa, m pa ret sou li ankò. Depi lè w te fin di ke li fè w bagay la, m te ale m al klase l, wè sa m di w lan. Epi tout bagay fini. M pa de moun konsa ankò. Kouzen, sa k gen la? Kouzen w? Pitit tonton w? Apa m ap ba w la men w pa pran men. Kote m konnen w menn? Fanmi w m ye? M pa ras ou non frè. Oh. Bon toutan m ap rele w kouzen w reponn ou renmen a kouzin mwen epi kounya m pa ka rele w kouzen sa k genyen menm? Wè lè m te konn reponn ou kouzen an, se paske m pa t janm konprann si kouzin ou an e te yon pa bon l te ye menm. Wè daprè sa m vin reyalize, kouzin ou an se yon maladi l ye, se yon vipè l ye. Pa janm rele m kouzen ankò tande frè m. Wè m di w sa jodi a. Yo, wè la menm. Ou franchi yon limit ki pa bon wi frè. Sa k fè sa? Kòman w fè ap trete Sterline de ti pa bon an menm? An ou pa janm konn si yon pa bon. E jodi a w wè l pa bon? Ah non, ou franchi yon limit ki pa bon pou ou zanmi oh. M franchi yon limit ki pa bon pou mwen? Èske l di w sa l fè m? Men m pa bezwen konn sa l fè w, ou pa kab rele l pa bon menm. Ah, konsa w reyaji? Konsa w reyaji? Si w te gen yon mennaj ou menm li t ap twonpe w, li t al plenn pou yon lòt nèg epitou li te vin di w pitit la e pou ou, kòman w t ap reyaji? Sterline ki fè yon bagay konsa? Sterline ki fè yon bagay konsa? Ou pa janm konn sa? Vin pran pòz ou pa konnen. W ap sere pou kouzin ou an menm. Ou se yon konplis. E sa k fè m gen rezon m pa t reponn ou an, e lè w te vin rele m kouzen. Oh, kouzen. Pa fè m bagay konsa tande papa. Lè w wè m nan lari, si w vle m reponn bonswa nan men w, pa rele m kouzen. Tande sa m di w la. Talè Peter, sa m wè la? E pa mwen ap bo a demwazèl la? Ebyen bon w fin wè, e sa m pral di w ankò. Vini m pale w pita. Lage m, lage m, sa w gen pou di m? Ey demwazèl, wè si w bezwen Peter kounya. Pa lonje dwèt ou nan figi m madanm. Se mwen pou mande, tande. Kòman ou pou m mande a? Peter se nèg mwen ye, si w bezwen Sa w tande a e sa wi. Talè, e ou k manman l kounya, e pitit gason li ye kounya fò di m pa gen dwa pale avè l san m pa mande w la. Li plis ke sa wi. Eh! Rele sou kò demwazèl. Epi tou Peter. Pa vin fè zen avèk madanm mwen la tande m. Oh oh kot madanm ou an? Oh bon men bon wè l kanpe M pa wè m pa wè sak madanm ou an non. Ou pa gen je nan M pa wè sak madanm ou an, m vire m tounen m pa wè l. Ey Nayou ban m di w. Sa w gen pou di avè m? Depi dat m t ap koze ansanm avè w ou pa t janm vle reponn mwen. Kounya la m gen madanm mwen la, pa vin fè zen. E zen sa w ap fè yo la, li p ap itil ou anyen. Ou pale. Si w konn sa w konnen deplase m. Pale ou pale la, ou pa ou pa deplase Pa pale avè m demwazèl, ou pa ka plonje dwèt ou nan figi m. Yo di w deplase l w ap vin bat kò. Ou soumoun anpil wi. Desann dwèt ou tande. Atansyon, pa pa anson avè m tande ou menm. Epi tou pa kite m konsa pou m pa rache grenn dan w pou petèt. Bat kò w, grenn se yon M ap kite la pou w tande. Paske m pa vle nan zen. Oh! M poko janm sezi konsa non. M tèlman sezi, genlè m pap ka kontinye wout la, pito m tounen lakay mwen. Men Solomon gon bagay m pa ka konprann. Kòman kòman w fè di m Sterline al ba yon lòt nèg lansèt pou mwen? E pa avè w m konnen l te ye. Avè m ou konnen l te ye? Sa vle di ou pa janm pale a kouzin ou an menm? Ah, ou s on nèg tou, ou bosal twòp menn. Poukisa w pa mande m èske m te la? Ou te janm wè m nan zòn nan? E pa bosal papa, e pa bosal frè. Bon, sa l fè m nan, e anndan m pou ta ye, pou ta kòman sa fè m mal. Ok, admetan ke Sterline te fè yon bagay, e konsa w te dwe pale avè m, e mwen ki te fè w li? Fò m te ye? Men, dat li t ap fè m sa ou menm, kisa w te di? Kèt. E pa la w tande menn, m pa t la. Ou pa t la? Kòman m gade misye ap pran m sou may li pa t la? Yo, non sèlman w fè m sezi epi w ap gate san m. Kòman m ap gate san w lan? Si san w vle gate menn, dayè mwen tout enpak bagay sa fè sou mwen an, e pa sèlman san m ki gate non frè. Sterline Misye ap di m konsa. A e blag w ap bay monchè. Sterline pa ka ansent, jwe w ap jwe. Enben ann jwe non. Se sa k fè w vin la pou jwe, m pran m pou yon ti jwèt. Konn sa k genyen? M pral chèche jwenn avè w. Paske enfòmasyon sa w ban m la fò m konfime pou m konn si se vre. M pa kwè. E jwe w ap jwe monchè. Sa vle di ou pa janm wè a Sterline? Ou pa tande m pa t la e kounya m rantre menn. Ebyen m swete w al jere sa frè. Men mwen m afè bagay kouzen w lan, sa koupe antre nou. M pa nan bagay kouzen avè w. M ka toujou tande w wi, m ka toujou pale avè w. Men depi e sou sistèm sa w ap vini, w ap vin sou bagay kouzen avè m, m pa nan sa avè w bòs la. Paske m pa vle tande pawòl de Sterline sa. M prale men antanke moun ou twò bosal tande papa, m di w sa. Si w vle ale frè, Poukisa wap vin pale m pawòl kouzen menn. Ou fout gen yon pa bon nan men w, kounya la la li vin fè betiz li kounya wap vin pale m pawòl de kouzen. Nan ki kouzen m te ye avè w? Alo? E lakay ou a m soti la wi. M pa jwenn ou, m kite sa m te pote a pou ou nan men timoun yo. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa matant G. Oh! Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, e pa m pa janm wè w. Ah ou konnen m ret lakay, m ap etidye, tou sa. Ah w ap etidye? Trè byen sa, m kontan sa. M swete w pa pran kote sè w, pase jan Tracy ap fè papa w pale anpil la, m swete w pa fè konsa tou. Wi Tracy fin gate nan men papa m. Lè Tracy di papi m al lekòl kòmsi se nan afè l l ale, l al nan pisin tou sa, tout bagay sa yo. M swete w pa pran kote l. Deja papa w fin granmoun, Pa fè l pale anpil pou tansyon pa touye l. Mwen menm e bon timoun m ye, m pa nan fè papi m pale, m pap fè menm jan ak Tracy. M konnen papi m fin granmoun, li pa ka pale, m pap fè bagay sa yo. Ebyen ok, m swete sa. An pasan, kote w pral la? On bagay m pral achte pou papi m. Ebyen m kontan wè w wi. Mwen menm tou. Dakò. Ok. Gad yon sezisman mesye! M poko janm sezi konsa non. Genlè e jwe Peter ap jwe. Franchman m pa kwè Peter serye. m rele Vanessa. Alo? Alo Nayou, kòman w ye? M anfòm wi. Vanessa m bezwen w wi pitit, m gon zen pou ou. Ah ok, mwen pa twò lwen non. Wi, mwen chita devan lakay la. Depi w ap desann nan riyèl la w ap jwenn mwen chita devan. Ebyen ok, m pral benyen pou m chanje rad sou mwen, apresa m ap vin kote w. Enben ok, m ap tann ou. Dakò. Oh, timoun mwen yo n ap travay la? Wi, n ap travay. M pral sòti, m ap kite nou la, piga n fè dezòd non. Non. An pasan, e pa m tande lè Tracy jwenn nou nan lari l ap manke nou dega? Wi, chak kote l wè nou manke nou dega. E li pa nou pa. Antouka, m te jwenn ak papa l, m pote papa l plent pou li. Si toutfwa l ta eseye fè sa ankò, vin di m sa. Kòm m te di nou deja, m ap sòti. Piga n fè dezòd non. Non. Byen, oke. Hey timoun, an palan de Tracy, fi sa kwaze m bò poto sa. M pa wè sa k te gen pou l pa met men nan kòlèt mwen non. Pandan w ap di sa tou pitit, pandan n te kanpe anlè a bò mi ou menm anba ti pye a n chita n ap pran ti peche. Ah ah! M pa konn si se yon lapli bwa papa l pase sou li, limena sa vini ou menm. Ah de dega, men n ka avè l tou cheri, li pa ka, li pa ka moute mal sou nou. Jamè. Bon, sa fi sa pral bay nèg la sa la. E li konnen. Kòm m tande l ap di konsa, oh li menm ki pa sou travay la, e li k ap pase, e li menm k ap bouye tèt nou, li k ap pase. E konsa l pral met nan ti tèt egzamen moun yo. Kè a fè m mal pou li menm. M byen kontan rankontre avè w la. Lakay ou a m ta prale. Talè, sa m tande a e sa? Sa w tande? Talè. Ou va wè, ou va wè gwosè vant ou. A pa m tande w gwòs. Kiyès ki ba w bagay sa? Kiyès, ou pa t panse m t ap konnen? Kiyès ki di w sa? Ou ansent, ou pa janm rele m pou di m sa, pa vre? Mwen menm? Kiyès ki ba w nouvèl sa a? Ou pa ansent? Non. Sterline ou pa ansent? Ou gen kè w di m ou pa ansent Sterline? Bon m di w m pa ansent, w ap di m ansent. Epi tou, kiyès ki ba w nouvèl sa a? Tout jou w ap pale, ou pa janm di m kiyès ki di w sa. Kiyès ki di w m ansent lan? Oh. E pa Solomon m kwaze. Ou konnen jan m te alèz avè l, m salye l, m rele l kouzen. Nèg sa tèlman voye m anlè l pa atann mwen. Lè m chache konn poukisa, m tande ou ansent pou yon lòt nèg. Konsa, nèg sa pa vle wè m, li pa vle wè nou pyès la. Men gon rezon, e mennaj ou l ye. Si l pa vle wè w, gon rezon. M tande li di m, li di m ou ba yon lòt nèg gwòs. M bezwen eksplikasyon mwen. Pawòl l ap fè. On bon ti senp bagay m ap fè avè l li gentan pi nève pase m. Ah, m poko janm ka konprann nan sa w ap di m nan la. Kòman ti senp bagay w ap fè a? On senp ti bagay! Misye toujou ap di m li renmen m. Mwen vle wè si l renmen m vre. M jis pase l on ti tès tou senp, m di l m ansent, li nève, li fache, li di se pou on lòt nèg m ansent. Li vire do l l ale, li kite m. Li pa, depi lè sa tou l pa vle tande pale de mwen. Menm fanmi l pa vle, li pa annafè a pyès moun sa yo. Ok, talè. Sa vle di ou pa ansent tout bon? Oh non, m pa ansent non. Men pou li menm, tout moun ki vin pale avè l, di yo m ansent pou yon lòt nèg, men m pa ansent vre. Granm bonè sa a, m ta al kouri al chache yon bagay konsa met nan kò m. M pa ansent vre non. An verite, misye gentan fè m sezi wi. M t ap mande èske se yon madichon w gen nan kò w, timoun ou ye granm maten sa a. Granm bonè sa a, m ta al chache gwo chay sa met sou do mwen. Enben lakay ou m ta pral la, kote w pral la? Kay yon zanmi m ta pral wè pou ou a la a wi. Ah non, jodi a e mwen l ye dat m pa wè w ann ale. Oh. Enben nan prale. Oh, kòman w ye? M anfòm wi. Sa w ap fè bò wout lan la? Kanpe m kanpe, yon bagay m pral chèche la kounya mwen pa p tann yon moun la. M wè lòt timoun yo ap travay lakay la, m konn abitye wè w vin travay, m pa wè w jodi a, sa k pase menm? Mwen t ap vini, se yon bagay mwen t al chèche sa k fè m pa t gentan pase. Ebyen ok, m swete pwochèn fwa w pa fè sa, paske travay la li enpòtan, paske egzamen pral rive, fòk nou travay pou nou reyisi. Wi, m ap fè sa. Ebyen ok, m pa rete non. Wi. M swete n pran lekòl nou an men. Wi. Paske se li paran kite pou nou, se li k ap ede nou. Fò nou pran sa an chaj. Wi, mèsi. Byen dakò? Wi. Dakò. la menm, madanm? Mwen byen wi, madanm, e ou menm? M pa pi mal non. Ebyen, men mwen wi sè m, ou te di m ou te gen zen pou mwen. Ban m zen. Maten an, pandan m ap soti m pral dèyè yon bagay, m kwaze avèk Peter. Kounye a, lè m kwaze a Peter, kounye a la m jwenn li ap bo avèk yon demwazèl. M al kote l. Lè m al kot Peter, demwazèl lan fè m konnen e li k pou ban m otorizasyon pou m pale ak Peter. A m detaye sou manzè. Manzè ap vin fè m konnen o se li k madan Peter, e li k sesi, e li k sela. Epi lè demwazèl la ranje kò l pou l ouvri kò l sou mwen, m ap pale a demwazèl la, Peter fè m konnen o pa vin pale fò ak madanm ni, se madanm ni li ye, se a madanm ni m ap pale. Kounye a la pitit, m tèlman sezi. Franchman, sa m ta pral dèyè a m oblije kite l e tounen m tounen lakay mwen. Ban m di w yon bagay, ki koulè rad menm ou te wè sou Peter? A yon mayo blan, yon pantalon mawon. Ban m di w, èske w, lè m te vin lakay ou a m pa t di w m te gentan kwaze avèk Peter, li te di m se avèk fanmi l t ap al jwenn. M te di w sa. Ou pa t kwè m, ou te di m konsa Peter pa ka fè yon bagay konsa. Ou pa menm ak, ou pa t menm ak nèg la menm ou pa ka di l pa ka fè yon bagay konsa. Kounye a, li gen fanm li baz. M te pale w, ou pa t janm vle tande m. Ou wè Vanessa, franchman jiskaprezan m poko janm kwè bagay sa. Franchman m toujou met nan tèt mwen e jwe Peter ap jwe, m pa janm kwè nan bagay sa menm. Ou menm ki panse sa? Ou panse Peter se jwe l ap jwe poutan manti cheri. Pou m di w, dat Peter ap koze ansanm avè w, ou pa janm reponn li, kounye a pandansetan l al pran yon lòt fanm se lè sa w anvi. Jalouzi w ap fè la? Ou pa ka fè jalouzi pou li, dayè ou pa t janm reponn li. A pou dabò cheri Peter pa gen pyès fanm l ap vin pran nan figi m nan la. Nan figi w l ap pran l? Bon l pa, ou pa fanm li epi l ap pran l nan figi w, sa w ap di konsa? Li t ap koze avè m anvan baz li pa gen yon fanm l ap vin pran nan figi m nan la. Na ou poze w tande, na ou poze w. M tèlman poze. Peter pa nèg ou, ou pa gen dwa ap di sa, poze w. Dayè lè l te bezwen w la ou pa t janm bezwen l. Kounye a l pa bezwen w ankò paske l gentan gon moun nan vi l. Pa fè sa, poze w. E sa w di Vanessa? Enben oke. Oh, nou travay anpil jodi a. Nou gentan fini? Wi. An pasan, m te wè ti jenòm ki te konn vin travay avèk nou an, wi. Ya, li di m e sòti nou te sòti ki fè l pa t vin travay jodi a. Enben ok. Enben, n ale wi. Oh, nou gentan ale? Wi, yon lòt fwa m ale. Dakò cheri. M ale. Dakò. M kontan wi, m wè nou sou travay. M swete ke ou pa fè menm jan avèk demwazèl Peggy an. Non. Paske demwazèl sa a, m wè se yon pwoblèm li ye. Fason m wè papa l pale avè l, sa ka grav. Sa vle di tèlman l mal nan eta depase. Oh! Ou pa di mwen e kot manman l li pran ki fè l nan eta sa a, e pa kote l li pran anpil palan. Antouka ou konnen mwen menm m se yon pitit ke m renmen anpil. M konn sa wi. M ta swete w kenbe lekòl ou an men pou w pa fè jan w wè lòt jèn fanm yo ap fè deyò a. M fè sa wi. M swete w pa fè m wont. Non. Ann kite diskisyon an. Kisa w panse ou pral fè kounye a pou rekipere Peter? Kòman kisa m pral fè a? Kisa w pral fè pou rekipere l? Èske w pral nan mache fè eskandal avèk jenn fanm nan lari a pou yon nèg? Pa fòseman m nan mache fè diskisyon pou fanm avèk fanm parèy mwen pou nèg non. Men franchman m garanti w m pap kite Peter ale konsa. Kisa w ka fè? Di m non, kisa w ka fè? Di ou menm! Ou pral nan mache goumen avèk fanm pou nèg? Pa vre? Men ki goumen a fanm pou nèg m te? Dabò, a Peter pou m pale! Sa Peter wi m pral pale. M pa gen anyen m pral di a demwazèl lan. Anhan! Pale ak Peter pou l tounen avè w. Bagay yo fasil konsa vre! Nan ou poze w tande. Antouka Vanessa, e sa m te vin esplike w pitit. Paske m tèlman sezi, sezisman ap touye m pitit, m di fò m esplike w zen an. Paske jan m wè a la franchman m kòmanse regrèt. Enben e pou regrèt menm wi. E pou regrèt. Dayè m te konn pale w. Kounya lè yon moun pale avè w w ap tande. Enben Vanessa m ale wi, kilè n ap wè menm? Ah bon. M panse n ap wè demen si Dye vle kanmenm. Dayè m la kounya. Ou ka wè. Ok sè m. Ebyen m pral kondwi wi. Men n ale non, n al mete m pi Ok. Waw menm, m te byen bezwen w.